Zanmi oditè, oditris emisyon An nou lapriyè, Bondye beni w, mwen salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Se emisyon pa w la ki antre lakay ou aswè a, maten an, a midi sa a, e kèlkeswa kote w ye zanmi m, Bondye beni w. Nou salye tout zanmi kèlkeswa kote w ye nan kwen peyi a, nan mond lan. Nou salye tout zanmi ministè Kase Chenn yo, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Nou dakò pou nou kapab prezan la. Si w dakò pou w prezan, se ke w dakò pou w geri. Si w dakò pou w geri, se ke w dakò pou w kapab pataje emisyon sa a avèk kèlke zanmi w nan kontak ou, e Seyè a va beni w abondaman. Nou salye w nan vèsè sa a, e selon Jacques chapitre 5, le verset 16, La prière du juste a une grande efficace. La prière du juste a une grande efficace. Lè yon moun ap viv dwat devan Bondye, lapriyè moun sa a gen anpil pouvwa, an bon kreyòl. Lè yon moun ap viv dwat devan Bondye, lapriyè moun sa a gen anpil pouvwa. E jodi a, tit priyè a, se Les sept plongées de Naaman. Vin plonje kò w nan san Jezi. E lè w fin plonje, w ap soti sen e sof. Menm jan li te fèt pou Naaman, li kapab fèt pou lavi w. 2 Wa, chapitre 5, le verset 9. Se konsa Naaman ale ak cha li yo, ansanm ak chwal li yo. Li rete devan pòt la, pòt kay Elize. Men Elize voye yon mesaj di l, Al lave kò ou sèt fwa nan larivyè Jouden an. Maladi po a va disparèt sou kò ou, w a geri. Naaman fache, li vire do l ale. Li di, Mwen te kwè li t ap sòti vin resevwa mwen. Apre sa, li ta lapriyè Seyè a, Bondye l la ta pase men l kote ki malad la. Konsa mwen ta geri. Lèfini, èske dlo larivyè Abana ak larivyè Fafa nan peyi Damas yo pa pi bon pase nenpòt dlo larivyè nan peyi Izrayèl yo? Mwen ta ka benyen ladan l tou, mwen ta geri. Li vire do l ale byen move. Men domestik li yo al jwenn li. Yo di l konsa, Mèt, si pwofèt la te mande ou yon bagay pi difisil, èske ou pa t ap fè l? Poukisa kounye a ou pa al lave kò ou pou ou ka geri, jan li di ou la a? Naaman ale, li plonje sèt fwa nan larivyè Jouden an, jan pwofèt la te di l la. Po kò l tounen tankou po timoun. Li te geri nèt. Lè sa a, li tounen bò kote sèvitè Bondye a, ansanm ak tout moun ki te avè l yo. Li kanpe devan l, li di konsa, Kounye a, mwen konnen pa gen Bondye lòt kote sou latè. Nan peyi Izrayèl la, tanpri, resevwa kado m a ba ou la. Men Elize di l, Mwen pran Seyè a vivan, m ap sèvi pou temwen an, mwen p ap resevwa okenn kado. Naaman t ap fòse l pran kado, men Elize derefize. Lè sa a, Naaman di, Dakò, ou pa vle, men tanpri, ban m ti gout tè pou m chaje sou de milèt mwen pote avè m. Bondye beni w. Alò nan lè sa m pa konn ki Naaman k ap tande nou la. Ayayay, m pa konn ki maladi ke w ap soufri. M pa konnen, m pa konnen mwen menm. M pa konn lakay ou. Mwen menm m pa konn lavi ou. Men m santi gon Naaman k ap soufri avèk yon maladi sou po l. A, m ta renmen w pataje emisyon sa bay Naaman pa w la. M ap di w yon bagay, nan pa ka fè pitit lè w reprezante kòm yon Naaman. Ou pa janm ka pare yon pitit. Ay, nan pwoblèm, nan difikilte yo, nan montay ki kanpe devan w nan, ou prezante kòm yon Naaman. A, mwen deklare menm jan Naaman te plonje sèt fwa nan larivyè Jouden an e l te jwenn gerizon. A, m santi pou m di w yon bagay. An paske w gen anpil lajan, an paske w Etazini oubyen w Lafrans, an lè sèvitè de Dye a mande w fè yon bagay, w ap fè enteresant. Naaman te santi kòlèt li te twò gwo pou l te desann nan larivyè Jouden an. Paske Naaman se te yon wa ki te gen anpil pisin lakay li. Menm jan anpil fwa majorite gerizon ke nou fè, majorite gerizon ke Letènèl dèzame fè atravè vwa sa ke w ap tande a, nou fè l atravè yon vè dlo. Ou ta poze tèt ou kesyon, pou depi m ap bwè dlo, sèvitè a di m pran yon vè dlo, sa yon vè dlo pral fè pou mwen? Depi tan m t ap bwè dlo, epi anyen pa t fèt pou mwen, sèvitè a vin di m pran vè dlo. M ap di w obeyi avèk lavwa de Letènèl. A, m ap di w yon bagay, chèche yon vè dlo kenbe nan men w, tande madanm. Tout sa k te konn fèt avèk dlo l ka refèt ak dlo ankò. A, genlè w pa konprann sa m ap pataje avè w la la. Tout sa k te fèt avèk dlo l ka refèt avèk dlo ankò. Nan nòs Elkana, diven te fini. Jezi Kris fè dlo a tounen diven. A, m vle di w yon bagay. Kote Lespri Bondye ye, okenn pwisans dyabolik pa ka reziste. M pa vin mande w si w gen lafwa. Men m vin di w èske w asire w ke sa w ap mande a w ap jwenn li. Si w asire w ke sa w ap mande a w ap jwenn li, se ke w gentan gen lafwa. Menm jan m t ap priye yè avèk yon dam. Nou kwè ke l ap tande emisyon an la. Lè n ap kominike avèk dam nan, dam nan di nou, sèvitè, m pa gen lafwa. M pa gen lafwa pase sa. Men m kwè kanmenm Bondye gen pouvwa. Nou te di, sè m, si w kwè w ap wè pouvwa Bondye a lenstan. E menm kote a n di dam nan gade nou. E vwal Sentespri Bondye ki nan zye nou an vwale zye pa l. Li santi l twouble. Dam nan anjandre ak demon l pa konn sa. Anpil fwa ou wè ou pa ka pare pitit la, men ou pa konn sa k fè sa. Kote Naaman k ap tande nou la a, vin plonje nan larivyè Jouden an sèt fwa pou resevwa gerizon an. M kwè nan priyè sa a gen anpil moun k ap resevwa yon bagay. M kwè nan priyè sa a gen baraj, gen vwal k ap chire. Paske se sa Letènèl dèzame di, Lè pèp Izrayèl la t ap soti ann esklavaj nan peyi Lejip, li di gon nyaj ki te separe, gon vwal ki te separe ant pèp Izrayèl la avèk pèp ejipsyen an. Yo p ap ka atenn nou. Menm jan lè n ap chase move lespri a nan tèt dam nan, li di, Lage m, m ap bay pitit li, m prale. Mwen di, O non de Jezi, m mare w, mwen minote w, toutan w pa pran tout maladi ke w te mete nan kò dam sa a, ou pa pwale m mare w. Li rele anmwe m santi m ap boule, libere m pou m ale. Mwen di m anprizone w, w ap di moun ki voye w la. W ap di ki maladi w bay kò, bay dam sa a. Li di l kanpe pou l elimine l. M pa konn konbyen demon k kanpe pou elimine w. M pa konn konbyen demon k kanpe pou fini ak lavi w. La où est l'Esprit du Seigneur, là où est la liberté. Kote Lespri Bondye a ye, libète a la tou, libète a la. Les sept plongées de Naaman. Pare w, pare w, pare w pou w plonje. Pare w pou w plonje. Pare w pou w plonje. E pandan w ap plonje, w ap resevwa liberasyon an. Pandan w ap plonje, zantray ou ap beni. A, pandan w ap plonje, gade, gade, gen dosye vwayaj ki te bloke depi 5, 6 an ki pral debloke, depi 7, 7 an, depi 10 an ki pral debloke. Pandan w ap plonje aswè a. A, m pa konn si w santi pou pran emisyon sa kanpe. M pa konn si w santi pou plonje. M pa konn si w santi pou pran senbòl la, pou plonje, pou kouche atè sou vant, plane w, pou pran plonje pa w la. Pisin nan ajite aswè a. Lage kò w ladan madanm. Lage kò w ladan e lè w soti w ap soti ak gerizon. A pisin nan ajite, pisin nan ajite, pisin nan ajite aswè a. Pisin nan ajite, l ajite, l ajite. A pandan pisin nan ap ajite, okenn dyab p ap ka kanpe. A pandan pisin nan ap ajite, okenn demon pa ka reziste. A pandan pisin nan ajite, okenn maladi p ap ka reziste. Paske pisin nan ajite. Leve kanpe sou de pye w, leve de men w anlè. Leve kanpe madanm, met de men w anlè. Leve kanpe m di w de men w anlè. Pandan de men w anlè a, mwen deklare o non de Jezi, e kèlkeswa lye a espri demonyak ki te posede w, espri fènwa ki te posede w, kèlkeswa espri demonyak ki te posede w, a kèlkeswa maladi nan po w, maladi anndan, a m santi pou m di w yon bagay, wè lè w al lopital la, doktè pa wè anyen, men m vin di w yon bagay, gon moun ki wè, li rele Letènèl dèzame, gon moun ki wè maladi k anndan w nan, nan milye kote w ye a, nan milye kote maladi a ye a, gon moun ki wè l, gon moun ki wè l. Yeshua wè l. Yeshua Yamashiach wè l. Le créateur de l'univers wè l. Le créateur de l'univers wè l. Shilo wè l. El Shaddai wè l. Adonai wè l. Dieu de l'univers, li wè l. Li wè nan ki w ye. Li wè nan ki w ye, madanm. Kite de men w anlè. A. Wè senbòl imaj ke ou pral gade a. Pandan de men w anlè e kèlkeswa chenn ki te nan de bra w w ap libere. A, m ap di w yon bagay. Menm jan Pyè te delivre nan prizon an, menm jan Pyè te delivre mirakilezman, li a, mirakilezman. Sa vle di, a, m pa konn si, m pa konn si w konprann. Yon mirak ki fèt. A, m pa konn si w santi yon bagay. A, mwen m santi atmosfè a chanje nan milye kote m ye a. Leve de men w anlè. Kèlkeswa lespri demonyak ki te posede jèn fi sa, ki te posede jèn gason sa, o non de Jezi, nou detaye yo an pyès. Ke w santi gon liberasyon k ap bay la. A, ke w santi gon feblès ki anvayi w. A, ke w santi lavi w ap depouye. Ke w santi gon chanjman total k ap fèt. A, se pou zantray ou ap ranmase la. Se pou lespri ki te posede w, ki te achte vant ou a. A, mwen deklare kèlkeswa alyans ki te siyen pou vant sa, pou kèlkeswa pitit ke ou te fè, pou te pèdi la, a, plis ke nan aman te dakò lo peyi l plonje. A, mwen deklare yon bagay total fèt nan lavi w. A, plis ke lè kretyen yo t ap lapriyè. A, alelouya. Plis ke la pawòl de Dye di m, la prière du juste a une grande efficace nan emisyon sa. Waw, waw, waw! M santi priyè sa gen efikasite. M santi priyè sa gen temwanyaj ladan l. A, mwen deklare dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, pandan w ap tande nou aswè a, mwen deklare au nom du sang versé de la croix, Esprit de la libération, frape kò sa. Esprit de la libération, frape kò sa. L'esprit domine la chair. A, mwen deklare, kèlkeswa maladi ki te nan kò sa, e kèlkeswa demon ki te bay sòt de maladi sa, maladi envante, maladi pwograme, a, mwen deklare kèlkeswa kantite may ke chenn nan ki te mare w la te genyen, a, mwen deklare pa lafwa pandan n ap lapriyè, se pou santi lavi w ap lib. A, pandan n ap lapriyè, se pou santi lespri ki te mare w la ap lage w. A, pandan n ap lapriyè aswè a, mwen deklare se pou dyab pa ka kanpe. A, pandan n ap lapriyè, se pou move lespri pa ka reziste. A, se pou move lespri tonbe fas atè. E dans le nom de Jésus, e kèlkeswa moun ki te posede yon move lespri, mwen deklare, mwen teke pye w, mwen rale w pa dèyè, e m fese w atè. Dans le nom de Jésus, mwen leve men dwat mwen anlè nan emisyon sa, mwen sezi yon epe aswè a, e m batay ak tout demon ki kanpe kont lavi sè m nan, ki kanpe kont lavi sè a, ki kanpe kont lavi jenn gason sa, dans le nom de Jésus. Mwen deklare, kèlkeswa fòs ki te kenbe w, mwen deklare, lage l. M pase lòd avèk tout espri demonyak ki t anpare lavi w. Tout espri demonyak ki t anpare lavi w. Mwen deklare, dans le nom de Jésus, se pou l tonbe paske l pap ka reziste. Se pou l tonbe paske l pap ka reziste. Se pou l tonbe paske l pap ka reziste. Se pou l tonbe paske l pap ka reziste. Non, ou pap ka reziste. Devan la puissance de Dieu, ou pap ka reziste. Devan la puissance du Dieu tout-puissant, ou pap ka reziste. Ah, devan puissance kandam nan, ou pap ka reziste. Puisque la prière du juste, alléluia, a une grande efficacité. Ah, pou deklare lespri de la libération anvayi milye kote w ye a. Ah, e kèlkeswa kote non w te ye, m antre m pran l, m antre m pran l, m antre m pran l. M antre m pran l, m antre m pran l, pa lafwa, avèk le feu, m antre m pran l, m antre m pran l, e kèlkeswa kontra ki te siyen pou dam sa pa reyisi, kèlkeswa kontra ki te siyen pou pa jwenn papye a, kèlkeswa kontra ki te siyen pou pa vwayaje, dans le nom de Jésus, m chire l, m chire l, mwen chire kontra sa, mwen chire kontra sa, mwen chire kontra sa, mwen chire kontra sa. Menm jan Naaman te plonje, gen moun k ap plonje la. Pandan gen moun k ap plonje, leve w leve, leve ak liberasyon, ak leve w leve, leve ak libète w, ak pa lafwa, pa lespri. Mwen kòmande espri tikita demanbre, espri danmbala, espri danmbala wèd ki te posede kò sa. Yes! Libète pou kò sa. A, mwen pase lòd a tout move lespri, kèlkeswa moun k ap tande nou la, kèlkeswa move lespri ki anpare w, mwen pase lòd aprè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dans le nom de Jésus, m pase lòd. ak move lespri sa, espri nan dlo, espri nan perisil, ak espri nan bitasyon, espri manman, manman, grann. Dans le nom de Jésus, m fese w atè, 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 mwen teke w e m rale w pa dèyè, m fese w atè, dam sa. Gon san k te koule. Ah, jèn gason sa, gon san k te koule pou li. Mwen deklare, espri epe, espri bèbè, espri soudè, espri paralize moun, jodi a, se Letènèl dèzame k ap kòmande yo. Dans le nom de Jésus. Leve men w anlè. Leve men w anlè. Leve men w anlè. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Mwen leve men m anlè nan minit sa sou kèlkeswa moun. Mwen deklare lokalizasyon san limit. Lokalizasyon san limit. E kèlkeswa dosye ke w te genyen, l ap lokalize. A kèlkeswa dosye ke w te genyen, l ap lokalize, l ap lokalize w, l ap lokalize w, l ap lokalize w. Liberasyon an, l ap lokalize w. Gerizon an, l ap lokalize w. A mwen deklare libète san kondisyon. Yes, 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 yes. Lespri de la libération, l ap lokalize w. A mwen deklare se pou kèlkeswa milye ke w ye, ki ranpli avèk demon, dans le nom de Jésus, mwen deklare se pou santi a yon feblès total, paske Lespri Bondye la, a kèlkeswa lespri ki te posede w, l ap fèb, l ap fèb, l ap afebli jiskaske l ale, l ap afebli jiskaske l ale, maladi sa ap disparèt, yes, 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 l ap disparèt, e kèlkeswa maladi, kis, fibwòm ki t anndan w a, mwen deklare kèlkeswa maladi, zona, kèlkeswa sa l te ye a, mwen pase lòd, maladi tèt fè mal, vant fè mal a, ou bezwen poze men w kote w malad la sèlman a, bezwen moun ki kwè l la, malgre Naaman pa t kwè l, malgre Naaman te santi kòlèt li te twò gwo pou l te desann nan larivyè Jouden an, yes, men l te fèt pou laglwa Bondye. Kèlkeswa moun k ap tande nou la, de men m anlè, mwen leve men dwat mwen anlè, l ap lokalize w, lokalize w. Ah, gen de moun, depi lè w met pye w nan peyi a, lavi w toumante, w pa ka travay, ou pa jwenn papye. M ap pale avè w. Ah, mwen deklare dans le nom de Jésus, kèlkeswa sa ke demon te vòlè pou w, ke demon te kenbe an kaptivite, resevwa l aswè a. Ah, puisque la parole de Dieu dit, tout sa ki mare nan syèl la, li mare sou tè a, tout sa ki mare sou tè a, li mare nan syèl la. Ah, puisque les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Ah, mwen deklare dans le nom de Jésus, kèlkeswa montay fòterès ki te kanpe sou lavi w, nou ranvèse yo. Au nom de Jésus, pa ka anfante, m ranvèse w. Ah, pa ka marye, m ranvèse w. Ah, imèl bloke, m ranvèse w. Ah, espri k vle elimine lavi w la, mwen ranvèse l pa lafwa. Move lespri ki kenbe w an pèdisyon an, mwen ranvèse l. Ah, wè, pandan n ap lapriyè la, ke gen vant k ap moute, ke gen vant ke ènmi an te mare k ap moute. Ah, mwen deklare dans le nom de Jésus, puisque labitye fèt deja. Ah, mwen deklare dans le nom de Jésus, kèlkeswa vant ke yo te mare. Ah, mwen deklare dans le nom de Jésus, vant la m lage l, kòd la pete, chenn nan pete, chenn nan pete, chenn nan pete. Ah, gen moun k ap santi vant yo ap pase moute. Ah, vant ki te gen 6 mwa, 7 mwa, te mare, pa t ka moute. Ah, gen vant k ap moute la. Au nom de Jésus, mwen soufle lavi sou vant ou. Mwen soufle lavi sou vant ou. Lavi sou bebe sa k anndan w la. Lavi pou bebe sa k anndan w la. Ah, gon jèn fi m ap pale avè l la. Yon jèn fi m ap pale avè l la. Pa gen sa w manyen pou l mache. Pa gen sa w manyen pou l mache. Ou mare. Tout sa w fè pa mache. Ou pa ka moute, ou pa ka desann. W ap fè yon seri de revelasyon ou pa konn ki kote yo sòti. Anpil fwa ou pè. Menm lè w pral dòmi ou pè. W ap mache ou pè. Ou santi gon feblès ki anvayi w. Resevwa fòs kounye a. Resevwa pwisans kounye a. Resevwa fòs kounye a. Resevwa pwisans. Resevwa fòs. Resevwa pwisans. Resevwa fòs. Resevwa pwisans. Resevwa fòs. Resevwa pwisans. A, mwen deklare fòs kont fòs. Epe kont epe. A, mwen deklare fòs kont fòs. Epe kont epe. Aswè a, sezon kle pou batay. Aswè a, leve men w pa lafwa, sezon epe pou batay. E mwen deklare dan le non de Jezi Kri de Nazarèt, kèlkeswa fòs ki t ap fè fòs avèk ou, mwen deklare ke lyon de Jida, lyon de Jida atake tout ènmi k kanpe anfas ou. A, mwen deklare lyon de Jida atake tout ènmi k vle atake w. Atake tout dyab ki vle atake w. Atake tout dyab ki vle atake jèn fi sa. Atake tout dyab ki vle atake jèn gason sa. O non de Jezi Kris de Nazarèt, se pou gen pèt de san k ap kanpe la. Se pou gen pèt de san k ap kanpe la. Se pou gen pèt de san k ap kanpe la. Se pou gen pèt de san k ap kanpe la. Se pou gen pèt de san k ap kanpe la. Se pou gen pèt de san k ap kanpe la. Se pou gen pèt de san k ap kanpe. Se pou gen bebe k ap retwouve lavi. A, mwen rele bebe sa Laza. A, mwen rele l Laza. Mwen rele l Laza paske l te mouri, l resisite. Mwen rele bebe sa Laza paske l te mouri, li resisite. Mwen rele l Laza dan le non de Jezi. O non de Jezi, kèlkeswa kè ki te twouble, resevwa restorasyon. A, ke le Sentespri de Dye ap desann pou repare tout sa chili te fin gate, tout sa dyab te fin bwòdè. Dan le non de Jezi, mwen deklare gon reparasyon ki fèt. A, mwen deklare dan le non de Jezi, gon reparasyon ki fèt. Mwen deklare dan le non de Jezi, gon reparasyon ki fèt. Dan le non de Jezi, mwen deklare pandan m pral soufle, pandan m pral soufle, a, pandan m pral soufle, pandan m pral soufle, pandan m pral soufle aswè a, pandan m pral soufle aswè a, mwen deklare ke w resevwa yon bagay. Ke w santi ou pa menm jan ankò. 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 Leve vè dlo a anlè. Leve vè dlo a anlè. Leve vè dlo a anlè. Mwen deklare, o non de Jezi Kri de Nazarèt, vè dlo sal pa dlo l se san. Menm jan nan nòs Èlkana, lè diven te fini, Letènèl dèzame te fè dlo a tounen diven. Mwen deklare dlo sa se san Jezi. Mwen deklare dlo sa se medikaman. A, mwen di dlo sa, dan le non de Jezi, l son kle. A, kèlkeswa chèn, kèlkeswa kòd ki te mare bebe k nan vant ou a, l son kle pou l devise, pou l kraze tout kadna. A, mwen deklare dlo sa son mato l ye, pou l rache, pou l kraze tout miray ke dyab te met anndan an, ki te fè bebe k anndan w nan pa t ka grandi. A, mwen deklare dan le non de Jezi, pandan w ap tande emisyon sa, a, pandan w ap tande deklarasyon sa, mwen deklare dan le non de Jezi, dlo sa pa dlo ankò, l se medikaman, li se san, li se kle, dan le non de Jezi. Kote dlo sa tonbe, kote san sa tonbe, kote medikaman sa tonbe, se pou l rache kis, se pou l rache fibwòm. Kote medikaman sa pase, mwen deklare pa lafwa se pou l fè dega, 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 se pou l aktive ansèt la. A, mwen deklare, se pou l mete tout spèm mari e fanm de nwi te met anndan deyò pou libere, deyò pou libere, deyò pou libere. Bwè san Jezi a, bwè san Jezi a, pase l nan vant ou, Pase l kote w malad la. Bwè san Jezi a. Pase l nan vant ou. Pase l kote w malad la. Pase l kote w malad la. Pase l kote w malad la. Pase l, pase l, pase l. Pase l kote w malad la. Pase san Jezi a kote w malad la. Lè w fin pase l, lè w fin pase l, leve men w anlè. Leve men w anlè. Mwen deklare dans le nom de Jésus, pliske san Jezi tonbe anndan w, pliske medikaman tonbe anndan w, mwen deklare, pliske l s on mato, a, mwen deklare kraze tout kadna demon te met anndan w ki t anpeche w anfante. Kraze tout pwisans dyabolik ki t anndan w, ki te anpeche bebe a grandi, ki t anpeche vant sa pase boute. O non de Jezi, mwen deklare dans le nom de Jésus, san Jezi a, ranmase, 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 ranmase maladi, ranmase fibwòm, ranmase kis, ranmase maladi, ranmase fibwòm, ranmase kis, mete l deyò, mete l deyò, mete l deyò, mete l deyò, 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 kèlkeswa maladi ki t anndan w, deyò, san Jezi a, ranmase l, mete l deyò. Mwen rekòmande ke vomi l, ke vomi l, ke vomi l, ke vomi, ke vomi, ke vomi, ke vomi, ke vomi, ke vomi, tout maladi demon te met anndan w, vomi l, vomi l, vomi l, mwen kòmande vomi l, maladi demon te met anndan w, dans le nom de Jésus, m kòmande, m kòmande, vomi l, mete l deyò pa lafwa, pa lespri. O non de Jezi de Nazarèt, mwen deklare dans le nom de Jésus ke w vomi l, ke w vomi l, ke w vomi tout sa demon te met anndan w pa lafwa, pa lespri, mwen deklare ke w vomi l, mete l deyò, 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 mete l deyò. Pa lafwa, Lyon de Jida atake tout moun ki vle atake m. Lyon de Jida atake tout moun ki vle atake dam sa, ki vle atake jèn gason sa. Dans le nom de Jésus, Lyon de Jida kanpe, alelouya, batay, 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 pa lafwa, pa lafwa, ke gon batay ki pete, alelouya. Mwen santi gen demon k ap goumen antre yo. Mwen santi gen demon k ap batay antre yo. Mwen santi gen demon k ap batay antre yo. Mwen santi gen move lespri k ap batay antre yo, k ap batay antre yo, k ap goumen antre yo. Ayayayayay! Yo p ap ka antann yo. Yo p ap ka antann yo. Yo p ap ka antann yo. A, mwen lage yon plon gaye de divizyon, tankou yon kout loray ki tonbe dans le nom de Jésus. M divize w, m kraze alyans la ke w te gen avèk demon, au nom de Jésus de Nazareth. Pa lafwa, nou priye w. Mèsi Seyè pou sa w fè. Mèsi Seyè pou sa w ye. Mèsi Seyè pou sa w fè. Mèsi Seyè pou sa w ye. Mèsi Seyè pou sa w fè. Mèsi Seyè pou sa w ye. Mèsi Seyè pou sa w fè. Mèsi Seyè pou sa w ye. Mèsi Seyè pou sa w fè. Mèsi Seyè pou sa w ye. Mèsi Seyè pou sa w fè. Pou sa w ye nan lavi nou. Au nom de Jésus. Soyez bénis. Que Dieu vous bénisse. Tout moun k ap tande emisyon sa, nou di ke Bondye beni w. N ap mande chak moun ki tande emisyon sa, pataje l ansanm avèk yon lòt zanmi w. O non de Jezi Kri de Nazarèt, si w te beni, si w renmen travay la, kite yon kòmantè, fè nou santi ke w renmen travay ke n ap fè a. Mèsi tout moun ki t ap tande nou. Ou kapab ekri nou nan 8 29 3 42 75 13 pou demann de lapriyè, 8 29 3 42 75 13 pou moman de priyè. Que Dieu vous bénisse abondamment. Bye bye, bye bye. À la prochaine.